Muscadin ap manje lajan gang. L ap manje lajan bandi. L ap manje lajan moun ki nan kidnaping. Sid, se pa sa Muscadin ap fè yo ki fè ke Sid gen sekirite, ni Grandans, ni Nò, ni anpil lòt depatman, Nòdwès, Nòdès, Plato Santral, eksetera. Muscadin kòm komisè gouvèneman, li se yon aktè nan chèn penal la. Li kapab konbat ensekirite a nan zewo tolerans pou gang san li pa fè sa l ap nan itili nan pran lalwa kòm bousòl li. Sa vle di kisa? Li kapab mete yon task force kanpe ki gen ladan li menm kòm komisè gouvènman, ou dizon pakè a, tout moun nan pakè a, komisè, e li menm e lòt sibtiti yo, ki ta kapab gen jij de pè, jij yo, epi lapolis. E konsa, y ap bare lawout avèk gang yo nan sèvis e ransèyman ke yo genyen, e lè yo pran bandi an, se zewo tolerans pou li, zewo tolerans lan. E 1, si bandi an nan toke kòn avèk lafòs piblik, li tonbe, ok, li mouri. Men si ou pa ka fin metrize yon moun, ou metrize l, ou gen kontwòl li, ou netralize l, epi ou fè entèvyou avèk li, epi apre sa pou w di l, si w pa gen yon dènye mo w ap di. Epi kòm komisè gouvènman, ou rale zam ou, bo, ou tire l. Ou wè? Men sa, nou menm nou di.